Yo, men m byen kontan m jwenn ou la, wi, papa. E kay ou m ta prale la, gen la. Ah, men, m chita la, mwen menm sèl, mwen menm sèl, men. On bagay k ap ban m pwoblèm la, wi, E sa k ap pase w konsa, blòdè m? Sa k ap pase w? Wè de fanm m t ap pale w lòt jou a, men. Ok, ok, ok. Fanm nan, men, avan yè fanm nan rele m, men, m ap pale a fanm nan. Fanm nan di m nou fini a tout bagay, men. Oh! M pa konn sa k pase manzè, epi m pa gen anyen a manzè non, men. Shit, men, enben nan kontèks sa, e byen, e bon jan brize kè w la, wi, blòdè m, pou jan ke ou te gentan lage konfyans ou a li menm. Ah, pale de brize kè, sa, ou pa di se yon bagay mal ou fè l, non? Brize kè m, brize kè m, wi, papa. Pase, m ap panse nan mwen menm, men pase m pa fè manzè, m pa fè manzè anyen. M pa gen kont a manzè, manzè sot lakay mwen, m pale a manzè, nou fè bon love, men apre sa, apre sa m retounen, m rele manzè, m ap pale a manzè, bagay, manzè di nou ba tout bagay, nou ba tout bagay sa. Yo, men, vye fanm ayisyèn sa yo gen pwoblèm sa. Yo se konsa yo ye, Hey, yo, kaptenn, sa k gen la? Sa k pase ap konsa? Ti mesye m yo, e pa nou poze nou la, mesye. Nou konnen bòs mwen, nou poze nou nan sans la, e sa k Se sa m di nou la, mesye, m ap soti la, mesye. M pral kote ou konn Yvon, men. M pral kote Yvon an, men m pral kreye yon chanèl la, papa. Paske pou rezon la, e fanatik y ap mande m sou Frè Paul Production, pa wè m, papa. M ap kreye yon chanèl la, m wè si m ka, si m ka. Ale nou patnè. N ap pale, zanmi, n ap pale, n ap pale. Pa gen pwoblèm. Ya, nèg, misye wè k sot pase la, e pou yon big patnè m ye. Misye gen lontan y ap esplike m de chanèl la vre. Misye t ap esplike m de yon chanèl ke li gen bezwen pou li te kreye, bòs. Bon, e jodi a la ke m santi m byen kontan pou misye, paske li anfòm, li anfòm, li anfòm, paske, paske lè yon jèn ou nan lavi a, fò w gade pou wè si w avanse devan, men. Oh, bagay yo se pike pi douvan. E pike pi devan, epi yon lòt menm ou jwenn ou li si kreye chanèl la la, men bon, menm nou menm, menm si kreye chanèl la, lè w gade menm nou ka pase tou, men. Nou n ap travay ansanm avèk misye, epi lè w gade pi devan nou pase, men. L ap enpòtan, l ap enpòtan. Dèfwa m renmen lè yon ti jèn ap avanse, wi. Non, lè jèn avanse, li bon. Gad, m sot kreye chanèl la la kote Yvon la, papa. M pral jwenn ti mesye yo. E pa nou poze la de ti mesye. Ah, monchè, ou gentan tounen, tounen, brother. Yo, men sa k ap pase, papa? E kòman ou pase, men? Ah, ou konnen, papa, m rantre kote Yvon nan studio a la, papa, e sèvis, sèvis. Bon sèvis. Misye bay bon sèvis anpil. Misye ban m sèvis anpil. Bon sèvis. Mesye, pandan m ap di sa, mesye, m bezwen nèg pou ta ale nan pwodiksyon avè m, papa. Ah, enben, mwen, mesye, nou tou la, n ap tou pwofite, monchè. Son bagay konsa, W ap travay avè m, pa vre? Pa gen pwoblèm, monchè. Ou menm tou, patnè m. Ah, monchè, e sa m di misye la, pandan w vire a, m di misye sa, m di misye, depi w ap pase, wè nan studio la, men. Pa gen pwoblèm, ti mesye. Enben, sa w konnen k pase? Y ap mande pou mwen nan Frè Paul Production, ou pa wè nou. Pandan m ap di sa, frè m, Ini Production, nou pral bay plezi, e m kwè tout moun ap vin renmen plezi n ap bay la. Ou konprann jan m di w la? Se plezi l ye, tonton, se yon fwa l ye. Epi m tou di fanatik mwen yo, tcheke m sou Ini Production, ok? Se konsa l ye, e konsa n ap fè l. E n ap pral ba tout fanatik yo plezi. E nou pral bay plezi, wi. Pa vre ti gason? E ou menm? Boul plezi. Se plezi l ye, ou konprann? Vin ap frape, papa. E m gen konn son re son e, ou menm tou son re son e, ou konprann? Se travay nou pral travay. Bon, m p ap ba w manti. Ata Yvon mande m pou travay nan pwodiksyon paske li di gentan konnen se chalè nou pral bay. Se chalè nou pral bay fanatik la. Bon, jan m di w la, se konsa l ye. Ini Production se yon bagay konsa l ye. Plezi l ye, tonton. Boul plezi, Ini Epi n ap tou pwofite di fanatik yo tou pa bliye bay ti abòne a, ti respè. Ou konprann? Nou vle ti kòmantè a, ou konprann? Pa bliye pataje. E sa l ye, ou konprann? Pataje, pataje. One love. An menm tan, m ap di yon gran bonswa avèk tout fanatik mwen yo nan Frè Paul Production pou kapab vin sipòte m nan pati sa. Nan moman la a mwen fèk kreye yon chanèl ki rele Ini Production. Nan moman ke nou 4 ti jèn ki met tèt nou ansanm pou nou bay plezi. Nou konn sa l ye deja e pèp la e plezi l bezwen. E love la nou bezwen nan men pèp, nan men yo e yo bezwen plezi a nan men nou. Kòman l ye? Nou genyen pa di way. E mwen menm se Wilbert e nou gen Papilo, nou gen Yvon toutan nou konn pa nou konn sa l ye deja. E nan moman nou bezwen pou nou kapab vin pa bò isi nan Ini Production vin ban nou love la vin ede nou avanse avèk sa. Nan moman mwen swete tout fanatik yo anpil love e nap toujou di anpil love pou nou paske nou toujou prè pou nou bay tan nou pou nou sipòte m e m konnen nap toujou sipòte m. E nan moman m prè la ke m pral lage yon feyton la ke nou pral wè kote m pral pati ke pou mwen pral kreye chanèl sa ke pou m vin bay plezi. Sideplè moun mwen yo, tanpri pa bliye pataje e abòne e kòmante e banm ti love la tou nou konn sa l ye deja e sa m vle nan men nou. Paske m konnen nou ka ban m pasyans nou, volonte nou pou nou ede m avanse a chanèl la. E anpil love wi, m renmen sa.